ke ou ban m opòtinite pou m reponn a kesyon, dènye kesyon sou ka, dènye ka de libération d'otage ke lapolis la fè yè swa. M ap pwofite salye manm laprès yo ki la avèk nou nan premyè konferans de près sou gouvèneman Joseph Moïse. E m ap di tou dabò, genyen, nou rekonèt genyen yon rekridesans dè ka danlèvman. Lapolis lan toujou rete mobilize pou l pran tout dispozisyon le pli rapidman posib pou l kontrekare oubyen elimine, redui kantite ka danlèvman sa yo pou ke nou konnen anlèvman, kidnaping apovri e kreye anpil pwoblèm nan fanmi yo. Pou fè fas a pwoblèm sa a, lapolis la aji sou 3 nivo, prevansyon e ranfòseman dè kapasite operasyonèl de polis la e represyon. Nan kad prevansyon, nou ogmante prezans lapolis la atravè de patwouy mobil e pwen fiks nan zòn oubyen nan anviwònman zòn kote kidnaping yo fèt yo. Ranfòseman kapasite operasyonèl, nou ap fè, nou fè demann e gouvènman reponn pou nou dote lapolis la danjen lou, paske gen de ka fòk ou fè penetrasyon nan zòn ki gen aksè difisil e dòt aparèy de wot teknoloji pou ka pèmèt polis la monte operasyon e itilize nouvèl teknoloji yo ki ka pèmèt nou rapwoche nou de lye de sekestrasyon yo. E an matyè de represyon, genyen de operasyon, petèt ke lapolis la pa mete nou okouran de yo, men gen de enfòmasyon ki kolekte, ki trete pa antite la Direction de renseignement de la police nationale e gen de operasyon sible ki monte pou libere otaj, fè filati sou bandi, konpile enfòmasyon, fè entèvyou, debriefing ak moun ki malerezman ki te anlve, DCPJ rankontre avèk yo pou kapab kolekte enfòmasyon pou monte operasyon dans le futur. Pou m rive nan sou kesyon dirèk ki te poze a pa rapò a loperasyon ki abouti a liberasyon doktè a e pitit li ki te nan men de bandi. Lè operasyon fin fèt, erezman, premyè entèvansyon, premyè aksyon paran yo se enfòme lapolis. Lapolis kòmanse travay avèk paran yo. Apati de travay nou ke n fè, nou idantifye kote, alò, bandi yo fè zak la. E nou monte operasyon avèk plizyè inite de lapolis, Kanaran 5, Kanaran 50, se la l te fèt, des unités de la DCPJ, Boyd e lòt inite nan lapolis la, nou monte operasyon an. Erezman, nou libere moun yo, sen e sof. Nou sezi yon fizi otomatik. Gen yonn nan bandi yo an echanj avèk lapolis ki tonbe, gon lòt ki an kaval e lapolis ap rechèche l aktivman. Nou gen 3 lòt kesyon nou pral pran. Metropole, Amélie Baron, Kiskeya. Metropole, Amélie Baron, Kiskeya. Metropole. Bonjour, merci. Se Eloge Milfort, m travay pou Radyo ak Televizyon Metropole. Monsieur le Premier ministre, dispozisyon se dè anons ki fèt depi fevriye, de fevriye a dat. Onètman, ou pa sot di anyen k nouvo la pa rapò a sa k ap di deja. M jis anvi w di nou quelque chose de nouveau. Di nou yon bagay ki nouvo. M anvi w fè sa. Pou le directeur général de la police nationale, de février à date, konbyen otaj lapolis libere? Paske l'impression qu'on a, c'est que souvan moun ki kidnape yo, yo libere swa contre rançon, swa suivant les bons offices, si w vle, des kidnappeurs, des ravisseurs. Si se vre lapolis pa janm parèt efikas nan sans sa, kisa ki eksplike sa tou? Epi kisa lapolis konnen de lanmò Kerby Geffrard? E o final, mesye le direktè jeneral, Opération ki mennen yè la, èske lapolis te mennen l pou kont li? Mèsi. Mèsi, Metropole, pou kesyon sa. Kisa ki nouvo? Alò, nan kòmansman, pa bliye ke nou te di, malerezman, nou p ap ka di tout dispozisyon k ap pran nan laprès pou nou rive adrese de fason efikas pwoblèm ensekirite a. Men sa m kapab di w, se ke gen yon pè ble lakay bandi yo, paske yo konnen ke n ap rive sou yo. N ap rive sou yo an de dimansyon. N ap rive sou bandi k ap fè operasyon yo, men n ap rive sou eminans griz yo, sou moun ki panse kidnaping yo, paske bandi yo, yo gen de ramifikasyon. Nou gen bon jan entèlijans sou yon ansanm de bagay k ap fèt nan peyi a, patikilyèman sou kidnaping. Se pa san rezon, Marion, prezidan an di genyen yon motivasyon trè fòt, e m ta kapab di de politik de kidnaping lan. E m panse sa se yon sekrè de polichinèl, tout moun k ap swiv aktyalite anndan peyi a wè korelasyon ki egziste ant kidnaping lan e ansanm de mouvman ki ap fèt nan peyi a pou di pou prezidan an ale. Alò, li enpòtan, se pa le sitwayen lambda k ap fè kidnaping nan, men kidnaping yo, politikman, yo panse kèlke pa. Donk, li ekstrèmman enpòtan. Se pa moun ki nan lari yo k ap fè manifestasyon ki dèyè kidnaping nan. Fòk nou klè sou sa. Men dimansyon politik la, tout moun konnen l, menm si anpil moun pa ka dokimante l. Enben, jodi a, sa m kapab ba w garanti, se ke n ap pran tout dispozisyon pou nou mete moun sa yo hors d'état de nuire. Mèsi. M kwè gen 3 kesyon k pandan pou nou reponn pa rapò a liberasyon dotaj. Pou liberasyon dotaj, nou kab di, lè yon ka danlèvman fèt, lapolis la, sou enfòmasyon ke l jwenn avèk paran yo, avèk selil kont anlèvman, nou travay avèk paran yo, men tout dispozisyon, tout aksyon k ap monte, li fèt an akò avèk lè paran. Pou n monte yon operasyon, menm jan operasyon yè la, li gen risk ladan l. Donk si kote n lokalize l la, donk vi otaj la ka an danje, si paran an pa dakò, lapolis pa gen anyen pou l fè, si kontinye travay avèk yo jiskaske moun nan libere, e pa la swit, gen rankont ki fèt avèk moun ki anlve a, pou n kolekte enfòmasyon, akimile yo pou operasyon dans le futur. Operasyon yè la, se yon grenn lapolis ke n genyen, se polis nasyonal, se yon grenn direksyon jeneral, direksyon santral ke n genyen, polis jidisyè, se yon sèl selil ke n genyen, selil kont anlèvman. Tout operasyon nan domèn sa a, anlèvman, li monte pa des policiers de la police judiciaire ki gen 25 ans d'expérience nan domèn nan. Donk, operasyon yè la, li monte avèk lapolis, byen antandi, selil kont anlèvman, avèk des unités de la DCPJ et d'autres unités de la police nationale telles que BOID et lòt inite. Concernant le cas de Guerrier, Guerby, Guerby Geffrard, pardon, nou aprann, menm jan ak tout moun, ke eleman sa a, li, yo ta asasinen l. Gen de foto ki parèt dan laprès, lapolis gade foto yo, men jiskaprezan, nou poko gen kadav. Polis jidisyè ap mennen ankèt pou konnen ki sa k pase egzakteman. Men antanke PNH, nou pa an mezi pou n konfime si gen yon ka dasasina oubyen danlèvman oubyen disparisyon. Donk nou, lapolis la poko ka pwononse l sou ka sa a. Mèsi. Jodi a, konferans sa a ap fèt eksklizivman an kreyòl. E m ap di nou tout byenvini isit la nan rezidans ofisyèl Premye Minis lan, Premye Minis pou yon ti bout tan an, Doktè Claude Joseph. M ap remèsye laprès an jeneral ki fè deplasman an pou vin kouvri premye konferans li kòm Premye Minis. N ape remèsye patikilyèman medya ki an dirèk yo kou l ye la a, tankou Radyo ak Televizyon Leta a, Radyo ak Televizyon Ginen, Radyo ak Televizyon Karayib, Haïti 24, Jeno 7 ak Tripotay Lakay. Jodi a, jan n ka remake l, se tout CSPN nan ki prezan nan okazyon konferans sa a k ap dewoule sou sitiyasyon sekirite peyi a. Premye minis lan, kòm chèf CSPN nan, pral toudabò fè yon mizankontèks. Apre sa, n ap gen dwa pou n poze kesyon ak tout lòt manm CSPN yo nan sa ki gen pou wè ak yo. N ap envite tousuit Premye minis AI a, Doktè Claude Joseph, pou l fè mizankontèks konferans maten an. Bonjou tout moun. Mwen vle dabò di nou mèsi paske nou fè yon deplasman an mas pou nou vin nan ti kozri sa a, paske sa fè m deja 3 semèn nan tèt primati la, men nou pa te janm genyen opòtinite pou nou fè yon ti pale avèk laprès. M sèten ke te genyen yon enpasyans paske mwen resevwa plizyè envitasyon. Men m pa t ka reponn yo youn apre lòt paske mwen konnen genyen anpil manm laprès pale, ekrit, televize e an liy ki ta swete genyen yon eksklizivite avèk Premye minis pou yon ti bout tan. Kite m kòmanse eksplike kontèks ki fè ke mwen la a jodi a devan nou e kòm Premye minis pou yon ti bout tan. Pa bliye ke Premye minis Joseph Jouthe bay demisyon l pou konvnans pèsonèl. Prezidan Repiblik la, li chwazi yon manm nan gouvèneman an, ki se minis afè etranjè e dè kilt, pou dirije primati la kòm premye minis pou yon ti bout tan. Donk, prezidan an chwazi m pou mwen dirije kòm premye minis AI, se nan sousi pou l voye yon sinyal klè bay aktè politik yo, pou l di yo, ekoute, mwen te genyen yon posibilite pou m chwazi yon premye minis definitif, men etandone ke mwen nan yon dyalòg avèk pwotagonis yo pou n abouti avèk yon gouvèneman d'inyon nasyonal nan tèt li pral gen yon premye minis definitif. Donk, li di yo, ekoute, pran tan ansanm pou nou travay pou nou kapab genyen gouvèneman sa a. Donk, sètadi ke mwen menm ki la a kòm premye minis pou yon ti bout tan, se yon sinyal klè ki lanse pou nou jwenn yon dyalòg pou gouvèneman ki pral vini an, avèk yon premye minis definitif, pou l ka asire kontinite Leta, patikilyèman nan 2 gran chantye ki chè e a prezidan, men patikilyèman ki enpòtan pou demokrasi a. Se referandòm konstitisyonèl la e se eleksyon yo pou nou kapab renouvle pèsonèl politik la, men patikilyèman pou 7 fevriye 2022 ka genyen yon transfè de pouvwa a yon lòt prezidan ki eli demokratikman atravè les urnes. Donk kite mwen eksplike rapidman ke mwen gen yon fèy de wout ki klè. Se sekirite, sekirite e sekirite. Sa vle di ke mwen menm, depi m moute a, se sa prezidan an ban mwen kòm fèy de wout pou mwen travay sou li. Se sa k fè, depi mwen moute kòm premye minis pou yon ti bout tan, mwen òganize pa mwen de 4 CSPN ki genyen ladan yo, m ta kapab di youn ki se yon CSPN elaji avèk sektè prive a ki gen anpil moun ladan l ki konsène pa kesyon ensekirite a. Donk, genyen yon ansanm de dispozisyon ki deja pran. Genyen yon ansanm defò ke nou menm nou deja konsanti. Apre premye CSPN nan, kouwè anpil moun la ta kapab konstate Mwen pran lari a, mwen deplase al nan diferan komisarya, mwen vizite inite espesyalize nan PNH la, paske nou konnen depi 12 mas, moral polisye yo te an bèrn. Se te yon fason pou mwen menm te ka remonte moral polisye yo. Answit, nou deplase, vizite diferan checkpoints nan aswè, sètènman avèk wo eta majò lapolis la. Ankò yon lòt fwa, se te montre polisye yo nan ki nivo nou motive e n detèmine pou nou travay ansanm pou nou kapab rezoud pwoblèm ensekirite a. Donk, pou lòt, m ta kapab di desizyon ki pran, nou konnen, pa egzanp, nou te poze konntenè Matisan, nou te vizite, bon, m sot di sa talè a, e gen, n ap travay pou nou ogmante bidjè e polis nasyonal la, genyen de nouvo materyèl e ekipman ki kòmande, gen reyaktivasyon sèvis entèlijans PNH la, men egalman o nivo di ministè e de lenteryè, e genyen yon ansanm de mezi ke nou menm e n ap pran e kòm premye minis pou yon ti bout tan. Paske jodi a, li fondamantal e nou konnen l. Kidnaping lan, li genyen dimansyon kriminalite a. Se sa k fè, PNH la, li pa dòmi, p ap dòmi. Kite m felisite rapidman operasyon ki fèt yè swa la pa diferant inite anndan PNH la pou yo lage 2 moun ki kidnape. Donk, jodi a li fondamantal, li enpòtan pou tout moun konprann sa. Polis nasyonal la, li p ap dòmi. Se vre genyen ensatisfaksyon e n ap travay efektivman pou nou adrese preyokipasyon yo, ki anpil preyokipasyon, se de preyokipasyon lejitim pa rapò ak kesyon ensekirite a. Men jodi a genyen yon sinèji ki pou kreye ant polis la e popilasyon an. Kontrèman a pratik komin yo, chak fwa gon kidnaping, enben nou chwazi pa egzanp bare wout etsetera, mwen pa kwè ke sa ede lapolis la. Okontrè, fòk nou rele nan nimewo ke nou konnen an se 122 e pou nou kolabore avèk lapolis nasyonal. Kanpe bare wout, li p ap rezoud pwoblèm nan, okontrè nou fè tò ak rès popilasyon an, men nou fè tò tou ak moun yo kidnape yo. Donk, jodi a, e mwen ban nou garanti, genyen efektivman de dispozisyon ke nou ap pran pou nou kwape kidnaping lan, atake bandi yo nan dènye retranchman yo, ke nou pa ka kominike la a. Men sa m ka di nou, se ke lapolis la ap travay, mwen menm sa fè m 22 jou, donk nou reyalize deja 4 CSPN. Sa deja li eksprime volonte nou pou nou adrese pwoblèm ensekirite a. Men pa bliye, ensekirite a jodi a, se pa sèlman yon dimansyon kriminèl li genyen. Li genyen yon dimansyon politik tou. W ap konprann koyensidans ki egziste antre, oubyen relasyon ki egziste antre lè nou pral tonbe nan 7 fevriye 2021 avèk mas kidnaping k ap fèt anndan peyi a. Donk, se yon lòt zouti ke de moun itilize anndan sosyete a, ki de moun ki pa prè pou yo angaje batay la de fason demokratik, paske nou pral òganize eleksyon, yo konnen pa gen okenn posiblite atravè lèzeleksyon pou yo pran pouvwa a, paske se sa yo bezwen atravè yon tranzisyon. Donk, dimansyon aspè sa a, li fondamantal. Anvan 7 fevriye, gon pakèt kidnaping ki t ap fèt nan peyi a. E nou dispoze, nan nivo polis nasyonal la, nan nivo CSPN nan, de bon jan entèlijans. E n ap travay, n ap rive sètènman sou moun sa yo ki yo menm itilize kidnaping nan kòm yon zam pou yo, enben, abouti avèk, m ta kapab di, yon objektif politik ki vize a fè prezidan an demisyone swa 1 an avan la fin de son mandat. Donk sa li fondamantal pou nou konprann. Se poutèt sa, jan prezidan an toujou fè l la, li lanse dyalòg la, paske pou prezidan repiblik la, le dialogue est permanent. Le dialogue est permanent. Genyen anpil moun deja, aktè politik oubyen pwotagonis yo, ki mete yo dakò. sou prensip dyalòg la. Paske fò nou abouti avèk yon gouvèneman ki pou asire kontinwite 2 chantye sa yo nou sot pale la, referandòm konstitisyonèl la e eleksyon ki gen pou vini la yo, pou n kapab renouvle pèsonèl politik la. Donk, la kounye a, m ap sèlman ret tann a kesyon nou, piske la gen CSPN nan ki akonpanye m, e rès CSPN nan gen de kesyon ki pwobableman se minis jistis la oubyen direktè polis nasyonal la oubyen minis enteryè elatriye ki kapab adrese yo oubyen reponn yo. Mèsi. Nan kalandriye elektoral ayisyen, ki reyaksyon nou gen fas a preokipasyon kominote entènasyonal sou zafè referandòm? Mèsi. Mèsi, mèsi Amélie. Alò, kite m di dabò ke yon referandòm se yon ak de souverènte. Li esansyèlman konsène, m ta kapab di, les Haïtiens, n'est-ce pas? E se yo menm ki pou deside si wi ou non èske yo vle yon referandòm pou chanje konstitisyon an. Fò erezman, genyen 3 sondaj ki reyalize pa 2 firm diferant. Youn se BRID ki gen yon ekspètiz nan kesyon reyalize sondaj. Li reyalize 2 sondaj. E rezilta 2 sondaj sa yo, yo di klè ke plis ke 85 pousan popilasyon an vle yon lòt konstitisyon. Gen anpil lòt tematik ke yo abòde efektivman, men kite mwen di sa e 2 sondaj sa yo di. Mentnan, gen yon lòt sondaj ki reyalize pa, bon, fò m di w ke nan 2 premye sondaj yo, se de echantiyon aleyatwa. Sètadi ke a plis ke, epi tay echantiyon te vreman gran pou espesyalis yo. Mentnan, gen yon dezyèm sondaj ki reyalize pa yon òganizasyon antigouvènemantal ki rele Ayiti Nou Vle a. Sondaj sa a tou di ke 87 pousan popilasyon an li vle yon lòt konstitisyon. Donk, se popilasyon an ki mande yon lòt konstitisyon. Se pa gouvèneman an e enkyetid ki eksprime de la part de nos amis de la communauté internationale, genyen ladan yo ki trè fonde ou lejitim. Se poutèt sa, nou menm nan gouvèneman an e nou mande pou komite konsiltatif endepandan a lekout de preyokipasyon kominote entènasyonal la e kouman pou yo adrese l. Efektivman, yon referandòm dwe yon pwosesis ki enklizif. Se poutèt sa, ankò yon lòt fwa, prezidan an, li inisye, sa fè yon bon bout tan, pwosesis dyalòg la. Dyalòg la pou pèmèt ke gouvènman ki pou vin, ki pral genyen an, avèk nan tèt li yon premye minis definitif, pou l ka asire kontinite Leta, patikilyèman nan 2 gran chantye sa yo, referandòm konstitisyonèl e eleksyon. Mèsi Hervé Noël, m ap travay pou radyo Tele Kiskeya e mèsi Premye Minis. Donk kesyon m nan se li gen rapò avèk anons gouvènman an fè l ap planifye kesyon e dyalòg avèk klas politik la, men nou wè paralèlman gouvènman anonse ke anpil nan moun k ap fè kidnaping oubyen kidnaping nan motive politikman e nou di klèman se de moun ki pa vle ke gouvènman, ke prezidan Jovenel Moïse fini manda l e paralèlman nou anonse se avèk menm moun sa yo n ap fè dyalòg. M ta renmen ke w retire ti pe kontradiksyon sa nan tèt mwen e ban nou plis eksplikasyon an se ki konsène e kòman nou pral amòse dyalòg sa paralèlman e ke gen de nou menm, menm aktè sa yo nou idantifye ki pa vle Jovenel Moïse kontinye manda l, pa vle e ap politikman motive kesyon kidnaping nan. Dezyèm kesyon se pou direktè jeneral lapolis la. An se ki konsène e preyokipasyon plizyè moun gen an se ki konsène e lapolis ki ka, oubyen polisye ki ka enplike nan kesyon zak kidnaping. E yè gen yon ensidan ki pase Lali, nou wè ke e ajan Boy ta e tire sou oubyen ta e fè asasine 2 e sitwayen, dizon 2 motosiklis. M ta renmen ke e direktè jeneral a i lapolis la, èske l pa preokipe pa rapò avèk tout anons sa yo, tout nouvèl sa yo ki ap di ke gen 2 polisye yo klèman idantifye ki e enplike nan kesyon kidnaping nan? Mèsi. Bon, mèsi. Ekoute, mwen m panse ke genyen de nyans ke nou dwe klarifye nan deklarasyon prezidan an. Sou kesyon motivasyon politik ki gen nan kidnaping lan, m pa kwè gen moun la ki pa konnen ke, enben, yon bon maten, gen yon seri de moun k ap, y ap kidnape, ki yo, ou pa gen okenn enterè ladan yo pou kidnape yo. Sèlman enterè ki genyen, se pou ka fè sektè sa a, li menm, li mobilize e òganize l, di aba kidnaping, e malerezman gen enfiltrasyon ki di aba prezidan, etsetera. Sa vle di ke genyen yon kidnaping ki sible k ap fèt nan de sektè byen patikilye, se de sektè nevraljik yo ye anndan sosyete a. Donk, lyen an kapab etabli rapidman. Men sa k pi enpòtan jodi a, nan klas politik la, menm jan a nan gouvèneman an, gen anpil ti Jozèf, ti Moyiz, ti Pyè, ti Jak. Fòk tout ti sa yo chita ansanm, paske dyalòg politik la, akò politik la, se pou li, se pou yo li ye. Nou fòk yo transande, nan sans ke fòk yo pa kite gen de men k ap mennen yo, ki pou enpoze yo chita avèk ti Moyiz ki sanble menm jan ak yo, pou nou jwenn yon denouman avèk kriz la. Mèsi. Polisye enplike nan ka de kidnaping, ka danlèvman. M ap fè yon presizyon. On endividi ki an inifòm, ki pral komèt on krim, nou pa ka di kareman se de polisye. Donk gen anpil ka, gen de moun ki inifòm lapolis pou yo fè ak malonèt. Men antanke direktè jeneral de lapolis, m admèt anndan kò a, menm jan nan tout peyi, gen dwa gen de polisye ki chwazi fè zak malonèt. Men nan tout ka sa yo, nou pa ka di se polisye. Men si li rive, nou rekonèt gen de ka ke n ap trete, règleman de disiplin jeneral lapolis la, enspeksyon jeneral e lwa peyi an, n ap pran mezi nesesè pou nou tande polisye sa nan enspeksyon jeneral, voye dosye l bay dcpj pou finalize ankèt e remèt li lajistis nan ka avere ke se de polisye an inifòm ke n idantifye ki gen yon afektasyon e ki nan aktivite, ki an sèvis. Pou ka Boyd ki ta enplike nan echanj, oudimwens nan tir ki ta genyen sou Lali yè. M ap pwofite pou m di tout moun, tout popilasyon an, ke lè gen yon ka danlèvman, la meilleure attitude à adopter, c'est d'appeler, de composer le 122. E lapolis la ap travay avèk ou, menm si sitiyasyon difisil, menm si gen plizyè ka anlèvman, nou gen pou responsabilite pou n envestige chak ka. Men lè l fèt, premye reyaksyon se bloke lari, anpeche lòt sitwayen vake a okipasyon yo, lapolis la gen pou obligasyon, moun k ap bloke lari, pran machin, kwaze yo nan lari, mete kamyon sab nan lari pandan timoun lekòl, moun nan travay, lapolis la, li la pou l mete lòd. E, menm si w pou ou kont aktivite lapolis la, fò n rete nan mitan pou ke a 10 è di maten, 11 è di maten, lè moun yo soti a 5 è, 6 è di maten, al vake a okipasyon yo, nou gen pou obligasyon pou n asire yo ke wout yo gen sekirite ladan yo pou yo tounen lakay yo. Nou pral envestige sa k pase a, si se vrèman de tir ki fèt de moun, de sitwayen pezib tonbe. Men jeneralman, dans la plupart des cas, il ne s'agit pas de citoyens paisibles. Se de moun ki ame, k ap bloke lari, e lapolis la sipoze fè sa pou l fè a. Mèsi. Mèsi.